Tout gason renmen fi ki pwòp, ki santi bon, ki bèl. Si toutfwa w pa pwòp, ou pa santi bon, ou pa ka atire mennaj ou, l ap jwenn yon lòt fi deyò a k ap atire l, se nòmal pou l ale pou l al jwenn lòt fi an. Se ou k pouse l, paske w pa janm atire l. Imajine w mennaj ou an vin wè w, li leve, li pa t rele di w l ap vin wè w, epi li chwazi vin wè w. Lè l vini, o o, pòt lan frape. Lè w gade w wè e li menm, o o, tèt ou cho. E lè sa w ap kouri, wouch, w ap sere, ou t ap manje nan yon gwo chodyè, w ap sere chodyè an pou mennaj ou pa wè ke w t ap manje nan gwo chodyè. Sa pa t bezwen rive jiske la. Li p ap koute w anyen si w leve nan maten w al nan douch, ou pran swen kò w, ou bwose, ou benyen, ou met rad sou ou, ou fè kò w santi bon, ou fè kò w bèl. Lè moun nan vini, e nòmal, li wè mennaj li pwòp, l ap anbwase w, l ap kontan, li te anvi wè w. Men si lè l vini an e lè sa w ap kouri, w ap sere chodyè, figi w plen grès, rad sou ou pa pwòp, kò w pa gen bon sant, li te vini pou l te fè inèdtan paske li te anvi wè w, li p ap menm fè 30 minit menm. Paske ou pa gen anyen ki atire l nan ou vrèman. Moun li te anvi wè an, lè l vini e pa moun sa ke li jwenn. Sa ap eksite l tou, lè l te wè yon jèn fi deyò an ki te byen bèl, byen anfòm, byen pwòp, byen santi bon. Kèt, l ap panse, poukisa mennaj mwen pa konsa? Pa kite erè sa rive nou. Pou mennaj ou vin lakay ou pou jwenn ou pa pwòp. Chak li vin lakay ou pou toujou nan menm kondisyon an. Pa kite sa rive nou medam. Nou se jèn fi. Yon jèn fi sipoze pwòp avèk tèt li. Tout fi bèl. Men fòk ou pran swen tèt ou pou bote an parèt. Si w pa janm pran swen tèt ou, bote an p ap janm parèt e mennaj ou p ap janm atire de ou tou. Se te ti konsèy sa sèlman mwen te gen pou m pote pou nou jèn fi ki gen mennaj yo, sispann trete kò nou mal lè nou lakay nou, lè mennaj nou vini pou li toujou anvi wè nou, pou l toujou anvi anbwase nou. Mwen p ap di anpil pawòl, se te sa sèlman mwen te gen pou m di nou, pran swen kò nou jèn fi yo. Sitou lè nou gen mennaj yo. Dakò? Mwen swete nou pase yon bòn joune, se sa ke sèlman mwen te gen pou m di nou. Pwochèn fwa m ap lage plis videyo. Dakò? Bòn joune.